Men, men, ou wè sa m te di w la? E mesye mete nou an aksyon. Men ni, wi, pastè. Ey, demwazèl, men talè. Bon, m rele w w ap fè stil. E si m pa vle fè? Mache sou mwen. Ki bagay sa? Oh. Ey! Oh! Antre, antre. Ey, bon yo rele w ap. Oh. Mache non, bon yo rele w ap fè stil la, non pwoblèm. Seye, men mwen. Fò w obeyi wi. Paske sa, ou wè sa, ou wè de moun sa yo, e chèf yo ye. Oh. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. E, ou wè de moun sa yo? Ou gen lwa w ap danse konsa. Poze Ou wè de moun sa yo? Se chèf yo ye. Chèf kisa? Bon, an pasan, kòm ou te gentan konn non m deja, se Dyeze. E mesye sa se yon pastè li ye. Donk m panse tout sa l pral di w la ou pral aksepte. Pastè, ou ka aji wi. Aksepte kisa? E jodi an. Pastè, pastè kisa? Ey, tande sa Tande sa y ap di w la. Mesye, m pa konprann. Paske m pa nan dezòd. Se pou sa m te plase nou la. Se kanpe la. Pase kanpe la. Ki bagay pase? Oh. Ey, se pastè k ap pale avè w. Ok, ou genlè pa kyès ou la. Pastè Getson ki la wi. M pa konprann non. Men kanpe dwat non madam di yo pale avè w. Sa fè lontan, Mesye Dyeze ap pale m de ou. W ap pase nan zòn nan, chak li wè w li renmen w, li ta konn kòman pou l antre sou ou. Misye te chache jwenn avè m, se yon nèg mwen avè l lontan, l ap mache nan asanble m. E m se yon nèg m kwè nan li. E jodi a m deside pou m pran angajman pou misye. Eben m pran nan kidnapè. Tande sa m ap di w la, fèmen bouch ou. Non, ou pa bezwen pè, e pa kidnapè. Ou pral wè sa w gen talè. Ou wè jodi a la, ou sou maryaj ou ye. Kisa? Sou maryaj ou ye. Hey! Sou maryaj, sou ki maryaj ye la? Kounya la, ou menm ki ou nan maryaj. E sa k gen ou pa t ka renmen avè m? Oh. Oh, oh. Ou nan maryaj tou? Gade, ou wè, ou poko janm gon fanmi ki met kostim sa menm. Ou wè? An Itali l soti. Ti bagay italyen. Ok, nou pa nan pil pale anpil sa yo. Pastè, ou ka aji. Paske tout bagay prè. Ou wè jodi a, bon, ou bezwen temwen pou n kòmanse. Oh! Moun k ap pase nan wout la sou. Ok, men yon demwazèl. Demwazèl. Men yon demwazèl. Demwazèl, demwazèl. Sèvant, avanse, avanse, padon. Enben, enben, e pran m pran. E bon pou mwen, e pran m pran. Enben, e pran m pran. Ou fèmen djòl ou la. Enben, e bon pou mwen. Se de sou pa konn nan jwèt avè m non. Fèmen djòl ou la wi. Lè pastè ap pale, fò sipoze tande sa l ap di. Paske m pa pale pou granmesi. E m p ap deplase lakay m pou granmesi. E bon pou mwen. Bon, nou rele m la, m pa konn pou ki rezon. Ou ka ede nou? M pa la m ban m di w koze pa pou ou. Se pandan m ap pase nan. Èske w pa tande di w fèmen djòl ou madanm? Se pandan m ap pase. Kite l pale pou m tande, ou tande m? Se pandan m ap pase m wè de bandi ak gwo zam vin met zam nan zòrèy mwen, m tande fò m marye. Ah, yo bezwen pou ou marye? Jodi a, w ap marye. E marye. Enben, pastè li yo oblije marye. Ou ladan l tou madanm w ap di fò m marye, m pa rekonèt mesye a non. M pa rekonèt mesye a. Fòk ou marye. Nou te bezwen temwen ki pou ta akonpanye nou pou nou selebre maryaj nou. E pandan mwa ap pase, nou toujou sezi. Pa gen pwoblèm. Ou di pa gen pwoblèm vre? Ou pral marye. Kanpe la. Fon ti avanse la, madanm. Non, mèt kanpe la. Enben, e pran m pran la. E pran m pran isi a la. Ou gen chans ou pa gen dòt mèkredi w ap marye w ap pran plezi. Sa w gen pou di sa? Konn sa w gen. Ou wè sa k pral fèt la la? Se lache kè w pou resevwa mesye a. E maryaj pa non jwèt. Amèn wi. Sa nou di pou pastè a? On maryaj pa yon jwèt. Mwen menm, lè m t ap prete sèman, lwa te manke kraze m. Amèn. Ou konprann? Paske mwen menm, si m deplase lakay mwen pou m marye mesye a jodi a la, pa gon jwèt nan sa. Amèn. E Dyeze gon lanmou nan kè l ki enfini pou ou. Ou bon, pastè. Amèn, pastè. Ou mèt degaje tout ba li, wi, pastè. E jodi a, m vle pran angajman sa a devan letwòn avèk devan tout zanj yo, avèk sèvitè, sèvant tanp la. Amèn, pastè. Ou move, ou ostre, se kòmsi yon bagay ou pa vle. E jodi a la, m p ap deplase pou granmesi. Sèvitè, èske w renmen sèvant lan a tout kè w? A tout kè m, pastè. E se sa k fè menm m te bezwen èd ou. Ou konprann? Èske lè w fin marye avèk sèvant lan, a nenpòt pwoblèm li ta genyen, w ap reskonsab li, menm jan ou te pran l nan vivan? Depi Bondye vle, Madam. Li sèvant mwen, m se sèvitè l. Èske w prè pou pran angajman avèk mesye Désir? Ouvè bèk ou pale! E nan legliz pastè Gerson, depi l fin pale, se fini. Amèn wi pastè, amèn. E mwen menm depi m marye yon moun, m marye w nèt devan Bondye. Amèn pastè. Amèn wi. Jeze, m pral selebre maryaj sa a. E m selebre maryaj sa a jodi a jiska lafen. E ou mete nan tonbo a, maryaj sa a selebre nèt. Amèn pastè. Sa vle di marye marye nèt. Marye marye nèt. Ou tande? Maryaj pa wè e pa mwen k ap marye avè w. Gade pastè a non. Temwen an avanse pi pre, paske ou pral selebre maryaj la. Madam mete men w sou Bib la. Mesye, mesye, pa fè m sa tande mesye. Madam, sa n ap vin fè m la? M pa, sa n ap fè m la? Pase bò isi. Oh, pa fè m bèy pou m sa. Wi, tout bagy yo la pastè. Bagy yo la pastè. Oh, ou genlè pa wè sa sa ye madam. Ou brital anpil. Oh, met men w la. M konnen, w konnen m konnen. Madam, madam, met men w la. Epi tout sa m pral di w ap repete. Waw, waw. Mesye, nou prè? Wi. Mwen menm Dayou. Pale. Madam. Mwen menm Dayou. Ban m di w. Ou wè yon maryaj pa yon jwèt. Lè yon pastè kanpe devan w pou l selebre yon maryaj, se yon bagay ki piti. E sa m ap fè a la, m kite lakay mwen. Manmi di yon bagay non, epi w pa di anyen. Marye pitit. Marye. Mwen menm Dayou. Mwen menm Dayou. Jodi a. Jodi a. Mwen reskonsab. Mwen reskonsab. Mesye Deze. Oh, mesye. Mesye Deze. Ni nan bon tan. Pastè talè. Ou wè sa k ap fèt la l pa yon jwèt. Paske depi w marye, ou marye nèt. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè sa. Tande! Konnen m konnen w, mesye. E jodi a w ap pral konnen m. Enben, wè, wè la. Se poutèt sa gen temwen. Wè lè m rive devan Kris la, m ap di Kris la, m te marye avè w, si w panse se manti, mande entèl. Madanm, kòman w rele? W ap reponn? W ap pran gwo chay sa mete sou tèt. Madanm, silvouplè, kòman w rele? Se pa ri y ap pale avè w. Di sa w ap di a vit. Kòman w rele madanm? M resanble a yon moun legliz wi madanm kòman w rele? Sè Polèt. Sè Polèt. Poukisa ou pa ka kenbe ri sa a ou vle ri? E pa yon sèvant de Dye w ye? W ap pran angajman an avè m lè m rive devan Kris la si Senyè a mande m a kiyès m te marye m di sa avè l si l di m kiyès ki te temwen fò w la pou w pran angajman avèk mwen. Bon m ap wè si w ap reponn vre. Ou dakò avèk mwen? Amèn, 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 amèn. Wi. Amèn pastè. Yon temwen pa yon jwèt. Tande. Pastè ou mèt kontinye. Ok. Èske w prè pou w reskonsab mesye Désir ni nan bon tan, ni nan move tan? Ouvè bèk ou pale! Wi, pastè. Ou prè? Mesye Désir, mete men w isit. La. Mwen menm Dyeze. Mwen menm Dyeze. Jodi a. Jodi a. Mwen pran angajman. Mwen pran angajman. Devan Legranmèt. Devan Legranmèt. E lèzasanble. Ou fini. Temwen an pa yon jwèt. Pa yon jwèt. Li ladan li menm nenpòt sa k genyen, li la. Bondye konnen l la. Devan lèzasanble. Epi pastè Dieudonne la. Pa jwenn pastè Dieudonne fò mande temwen an. Se yon soulye tou ki sot an Itali pou yon jwèt. Non, pa yon jwèt. Jan w abiye w la se depans k ap fèt. Depanse pou yon maryaj konsa. Pa yon jwèt. Èske w prè pou w reskonsab demwazèl la ni nan bon tan e ni nan move tan? Pastè a tout kè m te di w sa deja. Nenpòt sa k rive ou prè? M prè. Byen, m pral selebre. M prè. E pa l vle retire men l. Mete. Avanse men w byen. Mete men w byen pase mesye a pral depoze bag lan nan dwèt ou. Men yo pastè. E. Bon m kenbe pou ou pastè. Delie. Jodi an, yonn pou yonn pou madanm nan. Wi. Jodi an. Apati de jodi a ou se madam Jese. Li poko madanm mwen. Ay bag la poko nan menm. Men dwèt mwen rantre l. Ba li l pou l rantre l. Lage menm sa la vin fè la. Mesye dwèt ou non madam. Kalme. On maryaj pa on jwèt. Pa on jwèt. Pran bag la. Temwen an, kenbe pou li pou mwen. Pase men sa pase pou debarase. Ep! Ep! Temwen. Mete bagay nan dwèt mesye a. Nan ki dwèt yo mete yo, pastè? Nenpòt. Ah, wè la. Nou menm nou pa nan jwèt. Mete, mete la. Mete tout nèt. Oh! Sa, ki pwoblèm? Oh. Si w rache dwèt mesye a, granm maten sa, ou pa gon lanmou nan kè w pou li. Avè l ou pral viv nan kay. M konnen nou, konnen m konnen nou. Si depi nan maryaj la w ap maltrete l konsa, lè w rive nan kay la, kijan w ap ye avè l? Madanm pran san w met dwèt la nan men mesye a. Ey! Wè gade, ban m di w, ban m di w. Wè m pa vle fè w mechanste. Wè sa k nan senti nèg yo, e poutèt sa maryaj la pa yon jwèt, wè se yon maryaj touris li ye. Wè la, sa se vrè sekirite. Genlè e sa w pa wè nan zòrèy ou ki fè w pa vle met bag la dwèt nan men mesye. Pastè, nou bay tout bagay vag. M ka renmen yon moun, sa pa ka mache, nou bay vag. Men, ale epi lè w rive devan w mouri. Sa w pito. Ale. Mete l byen. Mete l. E sa pou fè tann dat sa w ap fè radòt la. Jese. Mete bag nan dwèt manzè. Kot lòt bag la? Bay bay. Bay dwèt bag la pou Jezi met nan dwèt. Kenbe l nan men w. Nan ki dwèt yo mete ankò? Nan dwèt sa pastè. Bon m ba l sa pito. Oh! Hey, hey, pa kriye. Misye nan trèl nèt wi pastè. Bon volonte l fè. On temwen pou on jwèt. Ok. On temwen pou on jwèt. E daprè angajman sa nou sot pran an, ou konnen legliz gon dènye bagay y ap tann. Madanm Valou, anbrase mari w. Anbrase mari w. Hey, hey. Fè sa rapid non. Anbrase m, anbrase m. Ok, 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 mesye Désir. Anbrase m. Ok, mesye Désir. Mesye Désir, anbrase madanm ou. Ah, ban m anbrase w, cheri a. Ban m anbrase w. Ok. Ban m anbrase w. Apati de jodi a, ou se madam Désir. Désir se mesye. Ou konnen mwen m la pou ou nan nenpòt sa k rive m prezan. Alèz pastè. Apati de jodi a, bòn vi a de. E maryaj sa m fè a, se yon maryaj m fè nèt devan Bondye. Amèn. Epi ou menm madam, ou pral lakay ou, ou pral di paran w jodi a ou marye ak Dyeze. Epi lè ou rive lakay ou fin di sa, retounen vin jwenn mari w. Amèn. Amèn pastè. Amèn pastè.